Direksyon Jeneral Polis Nasyonal la lage l nan yon batay san kanpe nan lit kont pwopagasyon kowonaviris la sou tout teritwa nasyonal la. Direktè jeneral la, mesye Rameau Normil, nan tout entèvansyon l, egzòte popilasyon an pou pa pase akote pyès mezi ke responsab sanitè yo bay. Lave men, mete mask e sitou pa bliye distansyasyon sosyal yo si nou dwe pran lari, ou dimwens rete lakay nou. Tou sa se pou pèmèt nou sove lavi nou. Yon vas kanpay ke kowòdinasyon près ak relasyon piblik enstitisyon an ap kontinye san relach pou fòse tout moun respekte prensip yo e yo pote sipò yo tou kote ki merite sa. Men tout sa yo pa kanpe lapolis sou misyon yo genyen pou kontinye pwoteje vi ak byen popilasyon an. Operasyon ap kontinye toupatou pou lite kont zak banditis k ap fèt sou pèp la. Direksyon santral lapolis jidisyè, sou zòd IG Leconte Frédéric, mete anba kòd Junior Isaac. Li itilize yon fo zam pou l kidnape yon fransèz. Léa Garreton se yon moun ki t ap mache trankilman nan lari lè Junior kanpe machin li e mete l nan machin al fèmen nan yon espas lib. E se lakay li pèsonèlman ke l t al sekestre l. Li te negosye ak fanmi fransèz la yon ranson 50 000 dola. Ann tande kijan l t ap reponn kesyon Alo Lapolis. Pou ki rezon ou la a? Mwen te apreyande yon fransèz. Apreyande? Wi, m te anlve yon fransèz. Ok. Nan dat 25 fevriye 2020 an, nou konnen ke gen yon fransèz ki te kidnape, ok? Se ou menm ki te kidnape l. Vwala, ok. Se kiyès ki te kidnape l? Mwen menm. Ou menm ki te kidnape l. Èske fransèz sa a se yon moun ke ou t ap swiv depi lontan pou w te kidnape l? Èske se yon moun ou te gen yon pwoblèm pèsonèlman ansanm avè l? Non, premye fwa m wè l nan vi m. Ou kidnape l? Ki direksyon ou pran avè l? Lakay mwen. Ou al lakay ou avè l? Kote m abite a, la se lakay mwen. Ok. Se, ok, ou te kidnape l. Ou di se pa yon moun ke ou t ap swiv, e pa vre? Non, jamè, premye fwa m te wè l. Se ki kote egzakteman ou te pran l, ou te kidnape l la? Mwen te, jisteman, mwen te fè wout, e kòman otèl sa rele? Otèl, lè w sou tèt mòn Kanapevè, wi. Karibe. Karibe, jisteman. Pandan m antre anndan an, epi m al vire, epi pandan m ap vire, paske m wè yon wout, m di a bon. Apye, apye, fransèz sa. Sa apye te ye? Apye, apye. M pa, apye, pou kont li. Ok. Pandan m ap vire, epi pandan m ap vire, epi m wè l ap vini. Epi m di gèt, epi m di bon, ok, pa gen pwoblèm, ban m eseye. Epi pou kont mwen, jisteman, m di m pa t avèk menm zam. Ou te nan machin ou menm? Wi, m nan machin mwen, machin mwen la. Ok, ou di ou te eseye, a kisa ou eseye a? Avèk, lè m desann, zam jwèt la te nan men m. Kisa? Zam jwèt la te nan men m. Wi, a kisa ou mare l? A kisa ou te mare l? Avèk mayo m. Avèk mayo. Ou te gen mayo sou ou a? Non, m te gen mayo, m te gen mayo nan machin nan. Mwen menm sonje ou te di m ke se avèk yon kab, kab òdinatè. Ah wi, avèk kab, wi, jisteman, se vre, se vre. Se vre. Wi, non, ou konnen, ti presyon an tou. Pran san w, pran san w. Pa gen moun k ap ba w presyon la bò kou w, pran san w pou pale klè. Jisteman, avèk yon kab òdinatè. Men, pa di m se ak mayo. Non, se vre, se vre, se vre. Sa w negosye? Wi, m te negosye 50 000, konsa, kounye a. 50 000 kisa? Dola. Ki dola? Ameriken. Alò, ou negosye 50 000 dola? Wi. Epi? Kounye a, m ap fè fòsing, m ap fè fòsing, m te vin rete, yo vin rete kanpe a 6 000. Se konbyen jou viktim nan te pase lakay ou sekestre? Se konbyen jou? M ka di 2 jou, 3 jou. Non, se ou pou di. 3 jou, wi, 3 jou. 3 jou. Kisa ke w ap di ak fanmi w? Pale a fanmi w. Wi. M di fanmi m eskize pou tout sa, pou sa m fè a. E yo konnen m ke depi lontan m toujou, m ap travay depi 2007. Se premye travay mwen jiska prezan m te ladan l, apre sa m fè a. Wi m fè l. Wi m fè l. E pa yon bagay ke m te planifye. Dayè, m onèt avè nou, e pa yon moun ke m t ap swiv. E pa yon moun ke m t ap swiv. Oubyen m di kèt, m jete devolu m sou moun sa a, m di kèt fò m kidnape moun sa a. Dayè, si m petèt, m se petèt premye kidnapè k pa gon zam. M pa t gon, m pa janm kenbe zam nan vi m. Wi. Kidnapè a pa bezwen zam afe pou l fè kidnaping. Non men, pou montre w ke, sa vle di, nòmalman zam afe a, si moun nan ta fè rezistans, si moun nan pa ta gen ranson, ou te gen dwa di w ap tiye moun nan. Men kanmenm, ou te gon zam. Sa vle di zam nan ki fè ke ou kidnape l tou. M ap di eskize m a tout kòlèg mwen e. Jebson Ladouceur, alyas Janjan, Joseph Evens. Lapolis arete yo an posesyon zam ak moto polisye Robenson ki te mouri nan zòn Kanaan nan mwa k sot pase yo. Mwen tande pale de li, mwen menm pa konnen, li pa rive nan ki zòn sa te rive? Li pa rive nan liy pa nou, mwen menm pa Ki zòn li te rive? Bon, zòn 70 sa te rive, men m pa t konnen bagay sa yo. Ou konprann? Se zòn 70. Ou jwenn 50 avan ou jwenn 70? Wi. Paske mwen menm anlè mòn mwen te. Kiyès ki chèf gang nou? M pa nan chèf gang. E pou kòw fonksyone? M fonksyone pou kò m. Tande. Ki pale non. M pa ka di plis ke sa ankò. Silvouplè, m pa ka di plis ke sa ankò. M pa ka reponn ou anyen de li. M pa ka reponn ou anyen de kesyon an. Paske m pa nèg anlè a. M pa nèg anlè a. M pa abitan anlè a. Men menm kote w te pran zam polisye a, ou te tou vire avè l? M pa nèg anlè a. N ap raple pou ou ke sa fè yon bon bout tan ke popilasyon nan zòn Kanaan, 50, 70, 90, ap pase pa yo anba men bandi tout kalib. Machin k ap travèse pou ale nan nò peyi a, oudimwens rantre nan kapital la, soti nan kapital la, toujou viktim anba men bandi sa yo. Annatandan, operasyon lanse san kanpe pou mete yon bout a aksyon moun sa yo. Chéry Michel Junior, alyas Ti Bòs. Li menm, li se ansyen sòlda Adly. Lè Anel fin touye Adly an mas 2017, tout sòlda l yo te al ranfòse baz Pilat. Se sèl li menm ki te vin ralye l a Anel. Ann tande kòman Anel t ap pale de Adly. Paske mwen, nèg a zam, nèg a zam nan kòlèt twòp non. M gen dwa konn moun nan epi tou m chwazi pa rele moun nan non. Bon, kounye a ou antre vilaj. M pa vin antre vilaj, pa rapò a Adly li menm. M te, Adly toujou nan gè avè m, m vin arive. Tiye Adly. E mwen k bon sou li. Ou tiye Adly? Wi. Kibò ou tiye Adly? Nan baz Adly menm? Nan baz li. E ou menm ak kiyès? Mwen menm, mwen menm pou kont mwen, te gen yon chofè moto sèlman. Oh, ou te nan baz Adly w al tiye li pou kont ou? Bon, se pa nèg andedan m ye. Mwen nèg andedan m ye. Nan vilaj la, li te mouri. Ok. Kounye a, lè misye fin mouri kounye a, lapolis. Lè l fin mouri, m retire kò m. Ou retire kò w, kote w ale? Mwen te dwe vin ankò apre kèlke semèn, an ale m desann nan vilaj. Te vin tou ret nan vilaj, epi tou gè a li menm. Gè a vin deklare pa rapò, ou konnen depi lè m nan prizon an, se nèg baz Pilat ki te vin plase Adly andedan. Pa rapò te gen lòt nèg deja ki te gentan andedan. Yo te nan goumen antre yo menm tout tan m nan prizon an. Sa nèg yo vin fache kont sa. Lagè an tou deklare. Ti Bòs li menm, lè l vin jwenn Anel Joseph nan baz 5 segond, li te la kòm antèn baz la. Depi kamyon machandiz ap rive nan zòn nan, se li ki enfòme baz. Lè pou y al pran yon moun tou, se li menm ki mete baz la sou kou a. Poutan, lè lapolis ap poze l kesyon, li di l pa janm konn Anel. E, lè yo verifye telefòn li, li se dènye moun ki te rele Anel avan arestasyon l. San konte divès lòt gwo bandi notwa ke lapolis ap chèche, li an kontak avèk yo konstamman. Mezanmi, gen anpil moun k ap pran kòd wi. Hehey! N a tande koze! Humm! Pale pou chèf yo e relasyon ou genyen avèk. Avèk Adly. Adly, ansyen chèf Vilaj de Dye ke Anel Joseph te tiye an mwa mas 2017. Adly e mwen li te vin chwazi wi. Nan ki sikonstans ki fè Adly? Leve tèt ou monchè. Nan ki sikonstans ki fè ou te chwazi? Bon. Leve tèt ou, leve tèt ou. E sou gran ri a mwen rete. E sou gran ri a mwen rete. Se yon patnè ki te vin prezante m misye. Kiyès patnè sa ki te prezante w misye? Ki te prezante m, ki te vin kote medya. Ki te prezante m, youn yo rele, youn yo rele Olrich, ki te di m monchè, e Adly bezwen yon mekanisyen moto yo n ap pran pou yo mete nan EDH la. Li te vin pwovoke m sa wi. Lè w pale de Adly, eksplike, eksplike pou nou kiyès ki Adly? Adly sa, eksplike pou nou kiyès ki Adly? Adly. Men Adly, Adly se yon nèg ki t ap dirije vilaj. M pa konn anyen de li ankò non. Kisa w konnen de li apre li t ap dirije vilaj? M pa tande anyen. Misye la, misye mouri. Nan ki sikonstans li te mouri? Eksplike sa. Li te nan afwontman a bandi. A kiyès bandi li te nan afwontman? A bandi Anel. Eksplike pou nou sikonstans ki fè, bon, ou sot nan Adly, Ou tonbe nan Anèl. Nou montre w relasyon ou gen avèk Anèl. Nou montre w sa. Kounye a, nou montre w, nou montre w relasyon, nou montre w. Nou montre w relasyon, nou montre w telefòn ou, telefòn ou avèk Anèl, telefòn ou avèk nèg yo, nou montre w yo. Si nou kòmanse tande m avèk avoka m, ban m rele avoka. Ban m rele avoka m. Bon bri la, sòlda. Hey! Genson Laplante alyas Yèyè. Li menm se sòlda Ti Lapli. Li fè konnen depi l gen 10 an li nan zòn nan. Kounye a li gen 25 an. Kidonk, li konn tout sa k ap pase. Men, yo menm ankò nan baz la, yo ba l yon katouch nan pye poutèt yon zafè lajan. Hum! Ala koze papa! Ann tande l. Nan ki sikonstans ou te pran katouch sa a? Yon patnè ki te, yon timoun ki gen 15 an, ki ban m achte yon kòb ameriken pou li poutèt m pran 500 dola nan men l. Poukisa w chwazi di timoun ou pa di kiyès misye ye? Misye rele Tijèn. Timoun li ye, 15 an l genyen. Timoun ki leve nan men m. Apre 12 janvye, misye ap maye san pantalon, se pa di w gen ba sa bilyèt, timoun ki grandi nan. Ki bò lè w di m anba a? Gran Ravin. E pa e la manman m rete. Ok. Men misye yon bagay li ye, misye fè pati de gang, gwoup gang. Wi, e chèf li ye. Chèf li ye? Wi. Misye ba w katouch, katouch ki zam? 9 milimèt. Misye ba ou l poutèt li fè w fè kisa? Poutèt li ban m achte kòb ameriken, m pran 500 dola ladan. Kote li jwenn kòb ameriken sa? Kòb yo, kòb chèf bay la, e lè w nèg yo e vòlè y ap vòlè. Ou t a nèg yo, pa vre? Wi. Donk ou t ap fonksyone a nèg yo. Wi. Ki wòl ou te genyen? Lè nèg yo konn al fè kamyon, m toujou avè yo. Toujou avè yo nan kamyon yo? Wi. Aprè sa, aprè sa, ou menm ki zam ou te gen nan men w pou te fonksyone? Mwen menm, m konn gen 9 milimèt nan men m. 9 milimèt. 12. M 14. Ok, leve tèt ou zanmi. Sa e fòse, talè w a di e fòse y ap fòse fò w fè l. M fòse w zanmi? Leve tèt ou, leve tèt ou frè m. Leve tèt ou mon frè. Èske Ki nivo ou te ye nan gwoup la ou menm? Ou te premye, dezyèm, twazyèm, sa w te ye? Kote ou te ye ou menm? Sòlda m te ye. Sòlda nèg yo m te ye. Ou ka ban m de twa nèg? Kèk non? Bon, si w t ap tande m nan, m te bay nèg yo de. Ban m de twa nèg non. Nèg ki ban m bal la rele Ti Jèn. Sa gen Eli. Ou pa konn tout non yo? Non, sa e non nèg pa m yo m bay, mwen m pa konn, m pa konn non. Non nèg pa w, Eli, Ti Jèn, ay nèg Swadoken? Wi. Èske ou ka konte konbyen kou ou fè a nèg yo deja? Ou pa ka konte? Non. Mwen nan zòn nan m ye tann dat. M pa di w depi a 10 an m nan zòn nan papa. Sa di nou frape anpil, pa gen pwoblèm. Ok. Depi a 10 an m nan zòn nan. Enben ok sòlda. Mwen di nou sa chak jou. Si se pa jodi, se demen. Ankèt dcpj ap abouti kanmenm pou yo met lapat sou ou epitou pa gen sa w fè ki pap vin kont ou frè m. M ap raple nou tou ke direktè jeneral la se ansyen dcpj. Dosye yo la. Se tankou manje k toufe ki pa ko separe. Epi tout moun ap jwenn pa yo wi. Humm. Nou sonje lè nou antre anndan dcpj ki anblèm nou wè? Nou wè ki bèt sovaj ki anndan anblèm nan? Ayayay! Enben, l ap mache sou tout moun ki pa fè respè yo. Ret branche pou n tande. Direktè jeneral lapolis la frape pye l atè, frape pye l atè pou l di ke pa gen pyès dosye k ap ret nan tiwa. Tout bagay ap mete sou tab e pou tout moun peye tout sa w te fè. Mwen di w tout moun ap jwenn. Depi w wè m di w, ret branche pou w wè.